girl Gita and I'm back avèk yon lòt video. Mwen back, you know. Ok, so jodi a mwen vin moutre nou yon bagay. Yon bagay nou poko konnen, paske m konnen gen anpil Ayisyen, lespri nou kwense, ok? Bon, lespri nou pa kwense pou nou fè nou moun mal. Ok. Gen yon tifi, but se yon Afrikèn li ye, ok? Manzè se yon Afrikèn, ok? Li se yon Afrikèn, m pa konnen, m kwè Etazini l ap viv, ok? L ap viv Etazini. So, m pral moutre, m ap moutre nou foto lè li te, like, kòman m ta di sa, li te fi, right? So, lè li te fi, and then m pral moutre nou foto lè l koupe tete l. Manzè koupe tete l nòmalman. Si w wè manzè, w ap konnen w gason tout bon. Seriously, no cap. So, w ap konnen w gason tout bon. Manzè koupe tete l. But, li toujou gen menm bagay la, you know. But, li si l vle l ka fè l, you know. But, m pa konnen. Li menm toujou gen menm bagay nou konnen m konnen an. And then, but, li koupe tete l. Li koupe tete l, wi. Li koupe toulède tete l. Men foto a. Nou ka wè l la. Wè, li koupe de tete l. Ok, chak moun gen yon chwa. Moun nan ka vle ke, ok, m vle koupe tete m. Men, but, mwen menm m p ap fè sa. Ok, m p ap janm fè bagay konsa, koupe tete m, fè makak, you know. That's crazy. M p ap janm fè bagay sa. Paske lè w koupe tete w, poukisa w fè sa? Poukisa ou koupe tete w? E pa malad ou malad, ou pa gen anyen, ou just koupe tete w. But li pa fè sans. M pa panse ke li se yon bagay ki bon pou yon moun ta fè, yon stud ta fè. But m konnen, jan stud ayisyen sa yo kapon. Jan stud ayisyen sa yo kapon. Ou panse ke yo ta pral koupe tete yo? What? But Ameriken yo fè l anpil. Ameriken yo fè sa anpil. Yo koupe tete yo anpil. Yo fè sa vre. Serye. Yo koupe tete yo. Epi, yo pran piki. Yo gon piki yo pran. Yo pran piki pou yo gen bab, pou yo gen vwa gason, nòmalman. And then yo gen bab, yo gen bab serye. Yo gen bab. Yo gen bab, yo pale tankou gason, nòmalman, tankou yon gason, you know? And then yo koupe tete yo, yo. E yo menm ki pou di konsa ke, me e fi yo te lè yo te timoun. Paske yo chanje konplètman, konplètman. You know? But, m pa konnen pou ki rezon moun te ka fè sa. Li pa fè sans paske Bondye voye w yon jan ou ka just fè yon chwa, you know? Ou koupe tete w, non. M p ap janm fè bagay sa. M p ap janm retire okenn bagay nan kò m ke mwen vin sou tè avè l. M p ap fè sa. Seriously, m p ap fè l. Paske jan Bondye te voye m nan, konsa m ap rete. M p ap koupe tete m, m p ap fè anyen. M p ap janm fè bagay sa. Jamè. Even though m renmen l, m p ap ba nou manti ke m renmen l vre. Serye, m renmen l. M renmen l pou m, you know, pou m gen bab, bagay sa yo, pou m pale tankou, you know, what's up? So, men m p ap fè sa. M p ap fè sa. Gen anpil moun ki toujou panse ke, dèske mwen toujou di mwen renmen sa, yo toujou di panse ke nan future mwen ka fè l. Future mwen, mwen ka fè sa. But you never know, but m pa kwè Gita ap fè sa, paske sa vrèman danjere, non. Bagay sa danjere. Sen w, sa e bagay ki danjere, non. Bagay sa frajil. You know, ou konn frape ladan l li fè w mal, wi. M pa bezwen di w pou yo ta koupe l. Sa vle di se pa ti doulè w pral pran. Gon videyo m t ap gade sou TikTok, moun nan fin, manzè, tifi a fin koupe tete l. Manzè soufri anpil. Paske lè w fin koupe bagay sa, fò w kouche yon kote. Oh, m pa konn kòman manzè te fè fè bagay sa, paske li vrèman raz though. Li raz men. M p ap fè bagay sa, monchè. But, you know, chak moun gen chwa yo, li menm li ka chwazi koupe tete l. Li ka chwazi fè sa. But m pa wè pou ki rezon l fè l. But chak moun toujou di sa, chak moun fè yon chwa, yo koupe tete yo, serye. M pral montre nou foto sa, n ap sezi. Nou ka wè l, nou montre nou oparavan. So nou wè foto a, wè foto manzè lè koupe tete l. But I wish m te ka pran videyo a, m t ap montre nou lè l ale, lè l fin koupe l, and then li pran randevou ankò pou l retire tape lan, and then pou yo montre w mak la, li gon mak, yon gwo mak. Paske koupe tete a, li kite yon gwo mak la ou, but se ou menm ki pral achte pwodui pou ka retire mak la, you know. Li gon gwo mak la, paske li pa fè, oh. Jan m kapon, timoun, m kapon anpil, serye, m kapon anpil. M pa jwe a bagay k ap fè m mal, depi yon bagay k ap fè m mal, wo, m malad. M malad. E bagay la fè m mal, m anvi kriye, serye, tèlman m kapon men. But, li fè chwa l. Tankou m di an, li fè chwa l. Mwen m ka deside m pa fè l, li menm li deside fè l. But nou tout se menm nan. M pa wè pou ki rezon l fè l, paske li bèl vre, li bèl serye. Li vrèman bèl, you know, paske ou flat. Even though, so, m pa ka di anyen. M pa ka di anyen vre non, paske li di, doulè a di, serye. M ap imajine mwen menm ki pou ta nan pozisyon sa, li di. Li di vre. So se sèl video sa m te pote pou nou. Paske m te vle, long time mwen te bezwen moutre nou foto sa, m di, men fò m moutre fans mwen yo foto sa. So, rete branche paske ap gen anpil video k pral tonbe, m di nou sa. Lòt semèn, semèn sa, anpil video pral tonbe, anpil video ap tonbe sou YouTube Gito a. You know, anpil video ap tonbe sou YouTube Gito a. Pa bliye, challenge an, giveaway lan prèske rive, m prèske rive a 10K, paske se sa mwen te mande, m vrèman apresye sa, paske nou fè m rive a 10K an fast, though. And then, gon lòt giveaway a fèk ka fèt ankò, yon giveaway k ap plis kòb. M ta swete ou menm ou patisipe ladan. Si w anvi genyen tou, kisa w ap fè? W ap voye moun subscribe channel Gito a, paske mwen pral bezwen 50K, 50K sou YouTube mwen. So, ap gen anpil kòb pou giveaway sa, ok? So, lè m ap fè video pou giveaway lan, mwen ap chwazi moun nan, moun ki gen plis moun ki voye moun nan. So, m ap mete l sou video, m ap di men non moun nan, m ap ekri l nan papye, m ap di men non moun ki gen non moun sa m ekri a. Moun sa ap kòmante, m pral gade kòmant li, m ap text li, li pral text mwen prive, ok? So, l ap text mwen private, and then m ap kominike avè l kòman m ap voye kòb la pou li. M pa konnen ki kot nan ki peyi w ap viv, moun ki genyen an, but m pa konnen. Rete branche pou giveaway Gito ap fè an. Pa bliye, depi w vini sou channel Gito a, peze subscribe lan, share li, like, paske mwen renmen lè nou kòmante anpil, li fè m plezi, ok? So, let's go. Bye.